Ariel la, l ap pran kritik. Tout moun ki kòmsi ki pase, ou jwenn nan pouvwa gen pou gen kont. Sa vle di ke sa pa ebranle m. Ni m pa gen pwoblèm a yon moun pou sa. M panse si n ap tande depi yon kòmansman, lè m te konn pale nan radyo, m te konn tande lè m ap pale, m panse jounen jodi a, nou t ap wè kòmsi se Leta k pa pran responsablite l. Dezyèm bagay, mwen te gen zam ilegal nan men m. Leta pa fè kisa? Pa pran responsabilite l. Maestro mete pou mwen. Tande byen. Bandi Ti Lapli di. Leta pa pran responsabilite l. M vle nou byen tande wi frè m sè m yo. Paske nou pral reponn Ti Lapli. Leta pa pran responsablite l. Tande trè byen. Maestro. Tout moun te konnen konprann, nou menm Gran Ravin kèk bagay nou pa t konn ladann. Jis nou konn ap goumen pou konprann pou zòn nou. Jounen jodi a tout sa nou mande Leta. Se mwen ki te mande Leta konprann pou yo monte komisyon dezameman. Se mwen ki te di Leta pran reskonsablite l kòmsi lan geto yo pou yo wè kòman yo ka rejwenn ti nèg geto pou yo monte yon komite jounen jodi a pou pwoblèm sa k ap vin la, paske lè l pral vini tout moun pral viktim ladan l paske pwoblèm ensekirite a pral di anpil. M ta renmen n al tande ansyen odyo m te konn lage yo. M mande Leta yon ti sant de sante Leta pa ka ban mwen. E anpil zam ki anndan Gran Ravin ki vin mete Gran Ravin jounen jodi a e Leta ki te bay yo. Tande byen wi. Anpil zam, se Leta ki te bay yo. Tande byen wi medam mesye. Anpil zam se Leta ki bay yo. Li mande Leta yon ti sant sante. Yo pa ba li l. M vle ke nou tande, medam mesye. Kounye a menm ke nou menm tou nou menm zam sa yo, se a zam sa yo nou met grenn nan bouda nou fè kòb pou nou reyalize sa nou bezwen. Men jounen jodi a la tou, si Leta, ou panse si Leta te pran responsablite l, Leta pa t abandone geto, ou panse jounen jodi a sa k ap pase nan Ayiti la, li t ap pase? Men jounen jodi a la, menm sa m t ap di a, m te di yo konprann si nèg yo pa pran responsablite yo kòm Leta, ke yo konnen yo se Leta, yo pa envesti kòmsi nan geto yo, nan jesyon sosyal, nou pral pran yon kou k ap di anpil. Lè sa a, nou pa jwenn Kò Bosal, nou pa jwenn Bèlè, nou pa jwenn Site Solèy, nou pa jwenn tout andeyò yo pral gen zam ilegal, lè sa ensekirite a pral di, lè sa Leta p ap gen kontwòl li, lè sa pwòp yo menm ankò pral viktim nan ensekirite a. Jounen jodi a men Jovenel mouri lan ensekirite a, Mèt Doval mouri lan sekirite a, yon pakèt moun ki konsekan mouri lan sekirite a paske ou pa fè pati ekip la. Kounye a jounen jodi a, nèg yo moute yon bagay, yo moute yon sistèm, yo melanje lapolis a bandi, kont yon gwoup bandi. E gwoup bandi ki di l ap goumen avè w la, e poutèt w ap detounen kamyon. E ou konprann, menm gwoup bandi sa li menm, l ap detounen kamyon tou, l ap fè kidnapin. Sa vle di ke pwoblèm peyi a, ou konprann, nou gentan wè kote l soti. Nou gentan wè kote vrèman sous pwoblèm nan, nou gentan wè kote l ye. Jounen jodi a, lè w ap gade jan peyi a ap mache, nou wè yon peyi k ap, nou wè peyi a ap dirije? Nou pa gen yon peyi k ap dirije. Jounen jodi a la, menm moun jounen jodi a k ap, ki di l se polisye, li fè manifestasyon pou l revandike kòmsi, konprann dwa l, sa yo fè? Ou pa wè sa yo fè? Yo fout yo nan prizon. Menm jij ki la jounen jodi a pou ba nou jistis, menm jij sa ankò fè manifestasyon ap mande jistis. E nou menm ki, e nou menm ki ti mas pèp la? Kote w wè nou gad? Men tou nòmal tou, pou yo divize nou dabò. Depi yo divize nou, gen kèk bagay n ap plis mize sou yo. Jounen jodi a, konprann li se li trè enpòtan. Fòk nou mize sou Matisan paske konprann yo mete kòmsi nou mete nou nan pozisyon, yo vire lòlòj nou. Fòk nou kòmsi mize sou yon bagay 400 mawozo. Fòk nou mize yon pakèt bagay k ap pwodui. Lè sa, nèg yo gen aksè pou yo fè tout bagay yo. Lè sa, pa gen moun kòmsi ki di yo pran yo pral vote. Prèske p ap gen kote pou yo met biwo vòt. Ou gade yo chwazi, yo chwazi prezidan yo vle yo met prezidan yo. Epi tou nou toujou nan pwoblèm nan. Sa vle di yon pwoblèm ki la li ka gen nenpòt 15 an, 20 an. Sa vle di ke diran tan nou menm kòmsi ki anndan lapolis la, nou pa met tèt nou ansanm. E reziye nou met tèt a nèg a zam nou fè yon revolisyon nou fini. Sa vle di nou konte n ap gade n ap tep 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 fè patwon plezi. Fè patwon plezi blablabla. E nou k ap wè l wi. Sa vle di ke nou t ap toujou nan pwoblèm nan. On lè m ta renmen nou tout k ap kouri kite peyi a, kòmsi nou pa ka pale, nou pa ka met grenn nan bouda nou pou n pale. Jounen jodi a, Talè yo fè yon konprann blan leve kont nou, li di tout Ayisyen nan peyi yo. M ap wè sa n ap fè. Lè sa m ap wè si kòmsi, ou konprann, lè sa m ap wè si kòmsi senatè, premye minis, chèf de lapolis, DDO, m ap wè si kòmsi yo p ap pran ba yo, yo p ap pran responsablite yo. Lè sa y ap pran responsablite yo. Men se kòmsi sa k ap fèt Ayiti a, kòm m wè l depase nou. Sa k ap fèt Ayiti, m wè l depase nou. Kòmsi gen deba, m pa tèlman kòmsi twò twò mize sou yo tou, ni ap voye moute tou. M pa yon moun ki kwè plis kwè nan voye moute. M se yon moun ki plis renmen pale reyalite. M plis fè sa. Jounen jodi a menn, e pa mwen Ti Lapli non, ta gen zam. Kote nou konn pase nou wè bagay sa? Bandi pran kòb li pou l ap fè lopital. Pa gen bagay sa monchè. Bandi e tchip li tchip nan bouzen, pran ti lanmè l, pran ti bèl ti plaj li tchip, konprann? Woule ti bout pwogram li, woule bèl fanm epi tou, konprann, se tou. Li konn paske l konnen, konprann, li pral mouri. E toujou konsa. Men konprann jounen jodi a men nou bon mande leta, leta pa ka ba yo sa ou fè. Bon gen zam nan lanmen yo te bay li. Ou fè zam nan fonksyone jan l ka fonksyone a pou konprann, pou fè yon bagay, pou fè bagay lan blòk ou. Mwen renmen sa e lan moman repons pou Ti Lapli egzakteman e sa ke mwen menm mwen kapab di de mouvman Ti Lapli an medam mesye. Jodi a kiyès ki bay Ti Lapli zam? Se klan Jean Bertrand Aristide, se klan Martelly, se Nenel Cassy, se Youri Latortue e se tan dotr ankò. Se yo k bay zam. Jodi a si sèvo nèg yo te byen plase lan plas ke Bondye ba yo an, mwen pa kwè ke se ti machann yo, se moun k ap pase deyò yo k t ap viktim. Nou gen zam lan men nou. Kiyès ki ban nou l? A moun nou gen pwoblèm nan, se yo menm pou n al chèche. A moun nou gen pwoblèm nan, nou konnen se Leta. Se yo ki te Leta, se yo ki te senatè, se yo ki te depite, se yo ki pot zam nan ban nou. Si jodi an, nou fache, nou di Leta, kiyès nou mande pou ban nou lopital? E pa Leta? Kiyès nou mande yon sant de sante? Se pa Leta? Èske se pèp la moun n ap tchwe yo? Sa k fè nou pa al dirèkteman, moun nou mande yo, moun nou di vin chita avèk nou an, se yo pou n al wè. Se la ke nou wè sèvo nou pa byen plase. Jodi a si nou gen kont avèk Leta, nou konn kote yo rete, se yo k konn pot zam ban nou, e se yo ki stil ap pot zam ban nou, se yo pou nou pran, se yo pou nou kidnape. Jodi a la, se Jean Bertrand Aristide pou w kidnape. E li k te pot zam ba w, e li k gen kòb lan. Nou tande byen li gen plis ke 800 milyon dola nan kont de bank li. Nou pa bezwen kòb. Nou menm nou gen yon gwoup nèg ki gen yon pil gwo zam ke yo ban nou. Sa pou nou fè se fè yon va sou Jean Bertrand Aristide, al dèyè kòb lan men l. Se ti machann yo. Se ti jèn yo ki nan lari an, n ap fizye k ap pase yo. Se nou menm k ap soti nan entènasyonal la ki te voye zam ban nou. Oubyen nou menm nou vle tounen lakay nou vin ede frè nou yo, sè nou yo. Jodi an la, Lanmò 100 jou. Se Nenel Cassy, se André Michel, se moun sa yo, se yo pou nou kidnape. Nou pa bezwen kòb vre, n ap fè bagay, m te kapab di nou ti vòlè. Jodi an la, si nou bezwen kidnape, se veye Reginald Boulos lè l pral dirèkteman lan magazen l, mete men sou Reginald Boulos. Se pa ti machann yo k fè nou pa ka manje. Èske nou mande ti machann yo sant de sante? Non. Èske nou mande dyaspora sant de sante? Non. Èske nou mande moun k ap mache bò lari an yo sant de sante? Non. Èske se moun bò lari yo? Èske se nou menm la lan entènasyonal la ki voye zam ban nou? Non. Men nou konn kiyès pou nou mande vin chita avèk nou. Men al arete yo. Al kidnape yo. Se pa Jean Michel Martelly ki te mete zam lan men nou? Se pa Jean Bertrand Aristide ki te pran nou, ki te enstale zam lan men nou? Se pa senatè, depite, minis yo ki te enstale zam lan men nou? Gen lòt moun la ki te enstale zam lan men nou ki vin mete nou lan sitiyasyon sa? Jodi a si nou bezwen kòb, kiyès pou nou mande l? Kiyès pou nou arete? Kiyès pou n al chèche? Nou pa konn kay yo? Nou pa konnen yo? Se pa nou. Se pa jenès la Ti Lapli. Lanmò 100 jou. Se pa ti machann yo. Se pa chofè yo k lan lari a ki te ban nou zam nan. Jodi a nou konn moun pou nou al dèyè yo. Izo k ap bloke Matisan. Se pa pèp la k mete w lan sitiyasyon ke w ye a. Èske chofè yo te pote zam ba ou? Ti machann yo konn pote zam ban nou? Jodi a nou di ke n ap teworize yon popilasyon an pansan pou nou gen sa nou vle. Konbyen tan nou teworize popilasyon an? Gade Tije, gade Anèl Joseph, nou pa wè kote yo pase? Nou konn ènmi nou yo. Nou konn vrè moun ki ban nou zam yo. Si nou bezwen yon bagay, nou bezwen yon lekòl, se yo pou nou kòmanse kidnape. Kite pèp la trankil, bay pèp la chans li anndan peyi an. Nou gen yon ènmi. Ènmi nou se moun ki ban nou zam jodi a, ki fè nou nan sitiyasyon nou ye a. Chèche konn ènmi nou yo. Etazini konn ènmi l. A pa l al ann Ikrèn. Wi. Ou pa wè sa l fè? Etazini ki Etazini, ou pa wè kisa l al fè? Li konnen l gen ènmi. Èske l al tire sou Kanada? Èske Etazini parèt li, l al tire sou Ayiti? Èske Etazini vini dirèkteman, èske y al tire sou Sendomeng? Non. Èske Etazini, medam, mesye, konnen ke l gen pwoblèm nan yon direksyon? Men kiyès ou tande yo tye? Se pa moun yo gen pwoblèm nan yo tye? Nan direksyon an. Èske se pa moun ki gen zam, ke yo konnen yo gen pwoblèm avè yo a, e pa yo menm y al dèyè? Jodi a la, n ap fè makak, n ap pale nan radyo, n ap di grimas, n ap bagay, nou panse n ap reflechi. Non, nou gen dè zennmi bò kote nou. Se moun ki ban nou zam nan yo. Se moun n ap mande yo. Se senatè, depite yo. Jodi a ti vwayou sa yo kanpe nan figi nou, mentnan se yo. Yo fin ban nou zam nan, epi n ap teworize yon popilasyon. Kiyès ki met manda dèyè nou? Menm yo menm ankò. Èske nou kapab sòti nan lari? Reflechi un peu, guys. Moutre nou pi entèlijan ke sa. Ou pa wè kisa ke Arab yo di? Menm lè n al lekòl nou rete sòt, yo ka fè sa yo vle avèk nou. Y ap pran menm nou menm ankò pou yo fè nou batay kontre nou, pou yo kapab gen peyi a pou yo. Kisa Reginald Boulos fè? Kisa Nenel Cassy fè? Ou pa wè Reginald Boulos li pran Youri Latortue? Li pran Nenel Cassy? Ou pa wè Reginald Boulos a kiyès l al chita? Anel Belizaire? Yo pran menm nou menm ankò mesye pou yo fè nou detwi tèt nou. Mentnan n ap tire yon frè nou, n ap tire yon sè nou, nou wè ti machin nan ap pase, ti machann nan ap pase, nou fizye ti machann nan, nou wè yon kamyon ap pase, nou detounen kamyon an. Pou ki moun kamyon an? E pa pou Ayisyen li ye? Se pou yon senatè li ye? Se pou yon depite li ye? Jodi an nou pè moun, n ap fè makak anndan yon peyi, n ap pale nou vle chanjman peyi, nou di ke peyi a pa bon, men kiyès ki fè l pa bon? Se ti machann yo fè l pa bon? Èske se ti machann yo fè l pa bon oubyen se senatè, depite yo ki pa vote dè lwa pou nou? Jodi an sispann vin fè makak nan figi moun. Pawòl nou pa valab lan sosyete a. Nou gen zam lan men nou, kanpe dèyè barikad nou. Nou konn moun pou nou wè yo. Youri Latortue, se li k pote zam ban nou. E li k ap voye kòb ban nou pou nou bloke peyi. Se li menm ki rete avèk oligat kowonpi an k ap kraze peyi an. Jodi a la nou gen Don Kato, sa p fè nou pa fè l kado yon grenn bal. Fè l kado yon grenn bal, se yo k ban nou zam nan yo. Se yo k ap detwi nou jodi a. Pa vin jwe nan tèt pèp la la pou vin pwouve nou, o nou menm nou fè sa se paske nou pa ka manje. Kiyès ki fè w pa ka manje? Se moun ke w ap tchwe yo? Se moun ke n ap kidnape yo, se yo k fè nou pa ka manje? Nou pa konn moun ki fè nou pa ka manje an? E yo k nan tèt Leta? Nan entènasyonal lan, nou pa mande gouvèneman pou l vin fè nou gen magazen. Se nou menm ki pou travay. Gouvènman ka ban nou yon koudmen, men pi gwo djòb lan se nou k pou fè l. Wi, jodi a fòk nou konprann. Nou te jwenn mwen menm voye zam ban nou? Nou te janm wè mwen menm mwen voye yon zam ban nou? Nou te janm wè moun lan entènasyonal, moun lan entènasyonal la se yo menm k ap voye zam ban nou? Nou pa di l Leta ban nou zam. E pa sa nou di? Se menm Leta sa k ban nou zam. E se menm Leta sa n ap mande. Men kiyès w ap teworize la? Se Leta pou w teworize wi. Se pran kèk grenn nèg senatè. Se pran kèk grenn nèg depite. Se pran kèk grenn nèg la. Sispann fè makak devan moun, panse ke wi nou entèlijan. Non, nou pa entèlijan mesye. Nou fè pitye. M ap pale avèk tout nèg ki gen zam nan men yo anndan peyi a. Nou fè pitye mesye. Pitye. Pa vin di ke se pèp. Lè ti machann nan yo ap pase, n ap fizye yo pou nou kapab pwouve peyi a gen ensekirite, pou ke tout moun wè ensekirite anndan peyi a. Vòlè yo pa menm kote avèk nou an. Kounye a yo pa mete moun anfas nou. Youri Latortue, Nenel Cassy yo pa t konn pote kòb bay Babekyou. Yo pa t konn pote ze bay Babekyou. Jodi an la kiyès ki mete manda? Se pa menm nèg sa yo ki mete manda kont Babekyou? E jodi a la vin kanpe, yo bay, y ap ba l kès ze, y ap ba l machin pou yo mete l pou l kapab kraze peyi an, pou yo mete pou ke li menm, pou gwo deblozay kapab fèt. E pa yo menm? M pral, w ap tande granmoun. An reyalite, pou sa menm. Tande w ap. Yeah, ban m di w, tankou kidnapin nan t fèt lan, ou nonmen non m. E mwen menm zòn sa w m pa konn fè l. E moun ou idantifye an, m pa wotè sa. Ou pa wè lè tankou sa, pi plis, anpil moun pral wè e lach. W ap goumen avè m, w ap fè manti. Yeah, yeah. Wè m ap tande w. Kapasite nou genyen, se fè yon dekrè epi ka kanpe devan tout moun sou teren an. Ou wè moun sa w ap pale a, m ap kontinye mennen ankèt mwen. Jou m jwenn moun ki fè l la, wè m ap pale, m ap di tankou lè m te fin vòy, m te lage l, m te di ekip mwen. Mwen menm m gen bon enfòmasyon. Ou wè nèg ki fè yo a granmoun. A ou konn nèg yo. Anben, anben frè, ou wè tchekè, ou wè gran fita a blan an? Nou tout nou konnen, nou konn gran fita a, se gran fita a Sonsonn li ye. Yo demoli l anba a. Youn. Kidnapin nan t fèt la, ou gen chalè, ou pa fouti di ou pa konn chalè. Ou konn chalè. Ou konn Maxime. Ou pa konn Maxime? Anben, de nèg ki sot adwat yo, youn se Maxime, youn se, youn se Chalè. Ou konnen yo? Mwen pa ka di m pa konnen yo. Mwen di w mwen pa ka di m pa konnen yo. Anben nèg sot pwomotè a granmoun. Paske wè nèg sa yo, wè de nèg ou di, ou idantifye youn ou di e mwen menm nan, sa se Chalè, nèg ou wè k wo a. Lòt la e Maxime. Oh oh. Non ou konn nèg yo byen mwen. Ou konn kiyès ki fè kidnapin nan mwen. Pa fè sa. Wè jan w gen antèn nan, tande tande, wè jan w gen antèn nan m gen l tou. Hein. Hein. M ap repete w sa ankò. M poko janm nan vi m vòlè, m poko janm nan vi m bat lari a nèg. Yo ap fè menm mafya ki zanmi m pandan m ap fè pandan se politik voye m nan game sa wi. Pandan politik voye m nan game sa menm mafya ki zanmi m se gen afè mafya l ap planifye. W ap wè kòmsi ta di la di non pa vle m pa pale bagay sa ankò, m pa vle bagay politik, bagay jenès ankò. Nèg la pa sa e bagay mafya m ap respekte mafya m pa lekòl mafya. Non tande Joy wal enfòme de mwen e pa sa wap enfòme ou gentan wè kiyès. Non m pral di yon dènye bagay ou pap janm ka pou mwen paske mwen k anfas ou e al yo t fèl. Bon konprann. Bon ban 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 di yon dènye pawòl. Oh oh gran fita a blan. Ou wè jan w gen antèn nan mwen m gen chinwa. Ah bon ok ok banm di w banm di w. Ou konnen chak jou nou rete tito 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 e pa vre? Tito tito. Tande m tande m w ap tande m? Chak jou nou rete tito tito e pa vre? Paske gen premye tou gen dezyèm tou. Ou pa konprann granmoun. Swa annik Ou pa konprann jan m di w lan. N ap gade pou nou wè sa k fè ou pa di ann chache yon konprann, yon antant, ou konprann nou fè lapè. Ann chache kisa? M di w sa w pa di a w ap chache yon antant pou w fè lapè. Banm di w pawòl verite frè, ou pap janm ka fè lapè avèm. Poukisa? Hein? Sa k fè sa? Paske sa fin reflechi tout paramèt yo epi al gade si w kapab fè lapè avèm. Mwen pap ka fè l oubyen ou menm? Ou pa mèt tèt ou monchè, pou fè lapè fò w mèt tèt ou. M pa mèt tèt mwen? Non monchè. Pa fè sa, an jeneral m pa mèt tèt mwen. Ou pa mèt tèt ou papa. Ou pa konprann. Yo gen, yeah. Ou pa ka fè lapè avèm paske ou pa mèt tèt ou. M pa mèt tèt mwen? Non. Aben Bondye t mèt tèt mwen wi menn. Bon, Epi kounye a bon, nou vin kòmanse aprè sa menm, e mafya pral konekte nan lòt mafya, epi nou pral pral met misye pral gen tout konesans. Banm di w pawòl gen fèt. Pou fè lapè, fòk gen kapasite, yon seri de nèg ki gen kapasite pou yo reflechi, pou yo konprann, paske gèt, sa w wè m sot di talè, w ka tiye 10 moun, mwen menm sa m tiye 10 moun. Kounye a pandan nèg la ka di bon, antanke mafya kounye a, gon lè pou gon lè pou fè lapè. Gen seri de kondisyon ou menm ou ka pral vin poze sa ke nou pa ka fè lapè ou pa mèt tèt ou monchè. Mwen pa fè sa. Sa w pral vin mande yo lè m pral di yo yo pap ka aksepte yo monchè. Paske si w aksepte yo. Sa tande tande sa pwouve m pa ka aksepte l. Tande, ou menm tande, ou menm ou ka di m, an pran egzanp. M pa la Ketnès la, Ketnès di m wi lapè. Epi pandan Ketnès di m wi lapè, epi kounye an gen lòt nèg ou pral di ay Ketnès ki fè lapè men menm m pa nan lapè men menm. Nèg sa yo depi y ap ban m bwa m ap ba yo bwa, ou menm kanmenm. Menm si ou pral pa vle parèt a viv vwa, paske ou pral pran pòz ou respekte mwen avèm, epi ou pral konnen ou ka pase pa dèyè pou bay ti bakòp epi bay jan map koule ou byen rapid, epi lè fini goumen pi rèd toujou. Non. Yeah. Pa egzanp, se nèg mwen yo, e nèg yo fini sòl lakay mwen akoz de lapolis ki te ba yo bakòp cha. Aprè nèg yo poko janm antre nan vil Masis lakay mwen. Kòmsi map di met pye atè epi di pou ba li pou la rantre lakay ou. Lè w kout bal epi pou nèg yo fòse m repliye epi pou yo antre pou yo vin tire. Mwen menm m ka antre m fè l, m pèdi 5, 6 nèg, men mwen menm m antre m fè l. Nèg poko janm fè m sa. Se pa bakòp cha nèg genyen. Ok. M pase tout nèg men lòd la nèt, nèt e mwen k bay lòd la wi. Epi nèg la e pa avanse l ap avanse. M ale a yon nèg pou tire yon grenn bal, m tire yon grenn bal, m tire yon grenn bal sou tèl zòn, ou konprann w ap ban m 2000 kès. M tire 2 bal w ap ban m yon kès. Se yon chèf ki pale epi tout nèg poze plas. Nèg la tire abri pou bal, kache dèyè abri pou pa pran bal. Epi pa riposte m pa nan gaspiye bal avèk la gen nèg avèk pye latè 5 zòn. Ok, banm di w, banm di w. Nan fas a fas, nan fas a fas la, epi pou nou wè kòmsi sa k ap genyen. Tande, banm di w. Tande, m pase lòt la. Yeah. Tankou, lè tout bal n ap tire la, wè, wè, wè. Non, wè, sa e alye w k ap tire lwen, a e nèg krache w, wè. Lè w va tire la. E, banm di w byen. Nan tèt ri Ti Mas, wè nan pwen fiks sa yo, sa e ti blan toujou la Dalitchak. Anpi yo toujou ap tire la, moun ap pran bal nan twou vital. An pou di yo pase yo lòd. Non monchè, banm di w bò, tande, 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 pa fè sa monchè. Pa fè sa, pa fè sa. Tande, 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 Yeah. Lò, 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 aparèt. Epi, tankou pa egzanp, timoun 16 an sa, ki a. Sa, se gen gè, pa pral di inosan paske gen gè. Mwen nan zòn ki gen gè. Paske mwen menm tou, lè m tire, ou pa konn ki timoun ki pran bal nan twou vital, ou pa konn kiyès ki mouri. Ayiti gen gè, pa pral di timoun 16 an. Men, tankou ti demwazèl 16 an sa k pran bal avan ya. Lè w pran, lè w annik fè nèg la pran M14 an, li fè li limen, li limen zòn nan moun pran bal. Kòmsi toujou gon repons ki bay monchè. Non, e pa sa m tande, tande. Yon moun pa nèg k ap bay manti papa. Tande banm di w. Nan kwen sa, lè yo toujou ap tire, moun ap pran bal la. Nan tèt ri Ti Masala. Ou pa konprann. E anwo a tou. Nèt. Ah ok, m konprann. Banm di w, an pou nèg a gon foli k moute l li jis dèyè la epi tou pou moun ap pran bal jis nan twou vital. M ap kite w pale. Ah bon ok, m ap tande w. Yeah. Nèg la sou pwen, m pa sou pwen avè l. Nèg la yon moun ap pase nan twou vital. Li kach. Kounye a, lè mwen lè m di yo, m tande anpil kout bal wi menn. Yo chèf, e nèg yo k ap mete tire sou mwen la wi. Se nèg yo ap tire sou mwen. Yo chèf, nèg yo ap domine m anba l, m oblije. Ay pase nèg la lòt jou mesye depi nan pa tire sou nou oubyen nou wè l pap avanse. Koulye a si nèg la fè yon grenn bal nan tout mitan l, li gentan konnen depi depi pa avanse nan pa avanse, pa tire. Epi, premye bagay nèg la pral di, se menm bagay, li pral di chèf, lè m wè nèg yo fè yon foul, y ap jwe kwen pou yo vini, sa k menm bagay la, y ap ban m yon manti, m pa la, non sa m pa ka, sa w toujou konnen yo wi. Men, fòk lè nèg la leve l pran zam li la, l ap kèch, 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 misye goumen poze papa. Ok. Poze goumen estrateji li ye papa, m pa nan goumen konsa. Ban m di w, ban m di w. Èske w konprann? Tande m, tande. Reyalite sa m ba w papa. Tande m. Se nèg sa yo menm ki nan tèt mòn lavwa a k ap file bal nan ri Timasa menm. Sonje m di tout moun granmoun lakay yo wi. Kounye a sa w ap pale la, sa w ap pale la, fò m di w gen foto mò a, mò a p ap ka fè, mò a p ap ka di kote la bon ankò. Paske se 4 moun sa yo, l ap fè tout sou liy nan pou nou pale. Paske mwen se yon bagay ki reyalite men. Pa bliye si w ka ale, si m ka ale avan w. E tout nèg granmoun lakay yo wi frè. Ok. Mwen sa depi ane map goumen map edel goumen paske lè map goumen ane m edel goumen depi ane map goumen map antre nan goumen m pa pral met sou sa yo bèl bagay paske epa de menm epa depi kout bal mare nèg yo ap goumen mwen m atake tou goumen tou èske w konprann paske ou menm e nòmal depi nèg depi ane yo nan goumen ou menm ou atake m tou so m pa pral m pa ka pral kriye pou sa mwen menm map pale w si ou gen kapasite. Pou pale de lapè, ebyen ok, n ap pale lapè. Èske w konprann sa m di w la? Ah, ok. Lè sa, lè sa, pa gen lè m ap goumen. Se pa mwen pou kont mwen k goumen non. Ebyen si gon lapè ki pral pale kounye a, m ap m ap di, m ap di lòt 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 alye yo, non, mesye m pa lage m mesye. Sa ki sòti a, mèsi moun sa ye, se jan goumen an ye la pou popilasyon ki pou l ta fè lapè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, kounye a si n ap fè lapè, sa vle di tèl kote, tèl kote ap tèl jan, tèl kote ap tèl jan, mesye sa k ap gen 1 2 3 4. Nou enben pa gen pwoblèm, nou ka diskite alye. N ap fè konferans kòl la, nou diskite. Men tout bagay nou vle pou fè la, vre se vle pou fè l nan kouran. Men èske tan konnen sa w ap mande a ou pa ka fè l? Zòt se yon chèf la, yon chèf mye tou menn. Ou konprann sa m di w lan granmoun. Non, m pa, jiska prezan, jiska prezan lè m ap pale avè w, mwen gen bagay pou konsidere. M pa o nivo chèf. Si m pa t o nivo chèf, m te gon kou grapyay m pa t ap pale avè w. Ah, ok. Se mwen ki te di grapyay ki te konn ap rele m nan telefòn. Se avèk ki valè, mwen kèk nan moman m tire yon klou. Epi m mete w sou lis m ap di w. Ou pran kaka sou lòt lis w ap pede rele. Bagay bay sa w ap sou nimewo prive. E apèl se e prive bagay pou mwen, m pa reponn apèl prive. Paske tout se nenpòt moun ka rele m nan whatever moun ou ye a. Kouto nan gòj pou kouto nan gòj m ap pale a nenpòt moun. Paske sa enfòmasyon, enfòmasyon militè, ou konprann jan m di w lan, m se yon reto. Kòmsi gon pakèt bagay mwen konnen pa gen moun ki ka fè peyi a kraze konsa. Kòmsi paske nèg la advèsè nèg la l pa vle pale avè l. Pa pale n ap pale la pa reflechi pou bal mare. M wap byen lage wap pran konsyans se so sa vle di banm di w byen jan m te konn ap tande bagay yo granmoun nèg ap pede moute vin bèlè bagay vin fè masak e kounya la wi. Oh. Non pa fè sa banm di w anpi ankò wè mwen menm. Èske sou menm sijè a nou ye fò m ka fè w reyalite a. Tande menn, diskisyon dwe konstriktif menn. Sa kòm si nou la Non, ben bon bagay n ap pale, fò m ka touche yon pwen tou. Tande, si gon deba k ap fèt, tande, tande, fò gen tout bagay k ap pale. Mwen di w, si gen deba k ap fèt, fò tout bagay ka pale menn. Non, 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 banm di w nan deba, men ki ka deba, pa gen okenn deba. Mwen menm, m te avè l la, m kòmanse pale, mwen kòmanse pale, m te ouvè yon sijè ki te kapab debouche sou yon deba. Sijè pou vin ouvè ki kapab debouche sou yon deba, pou di konsa ke moun ap plede mouri, moun ap sesi, moun ap sela. Donk, poukisa m pa chache bon jan e ke pou nou fè lapè? Kounye a, mwen menm m ap eksplike w si lapè a, e ke gen bagay ou p ap ka fè, paske ou pa mete nou menm tou vin ap de done tou. Epi, nou ap analize done sa yo. Epi, pral rive yon kote kounye a, kòm se menm premye fwa m pale avè w, e dosye a te gentan di konsa ke pou nou pale. Pral rive yon kote kounye a la, e ke nou ka rive yon dezyèm dyalòg ankò, yon twazyèm dyalòg, yon katriyèm dyalòg. Epi kounye a, nou ka di, ebyen, ok, kisa n ap fè? Sa w deside finalman? Lè ka di bon ok la men men kijan m ap reyini tout alye pa m yo tou, menm jan nou pral reyini tout alye yo nèt. M ap reyini tout alye pa m yo tou, epi m pral kòmanse pale avèk alye m yo e bagay yon jan pou n ta fè lapè pou zòn nan repran, istwa nèg, men avèk respè. Kounye a, lè sa konsa, pa ka manyen sijè sa konsa, men Bondye papa, jan w aprann nou l pa konsa papa. Ebyen ok. Men mwen map di w, se sa m te di, papa se te gon bagay nan lapolis menm. Ki rele medyasyon de konfli. Wap tande m Danje? Ok. Yo rele nan lapolis yo rele sa medyasyon de konfli. Kòmsi gen 2 moun ki nan kont, epi mwen menm mwen vin mete lapè nan mitan 2 moun. Se kesyon m poze moun yo, kisa nou toulède renmen? Pa egzanp, si se pou tè a goumen, nou di tè sa, moun sa di tè a, ok, nou gentan gen yon pwen komen. Nou toulède renmen tè sa anpil. Pa egzanp, m ap negosye lapè avè w, yo, poukisa ou vle ka fè lapè? Pou moun zòn mwen ka viv byen, pou moun zòn pa w ka viv byen. Ebyen ok, sa vle di nou toulède gen lanmou pou zòn. Mentnan kisa ki divize nou? Ah, Babekyou tiye twòp moun anlè a monchè. Bon, gen pèsonn tiye twòp moun anba a tou monchè. Kounye an la, ou wè sa, se li k pral fè nou pa janm ka negosye a. Kounye a, ann mete l sou kote, tout moun ki mouri, mouri nèt, tout kay ki boule, boule nèt, tout sòlda ki te chè pou mwen, m pèdi, m pèdi nèt, tout sòlda ki te chè pou m pèdi. Kounye a, se vè lavan nou prale, epi n ap konstwi yon bagay pou lapè. Se konsa l ye, papa. Moun w ap pale a, e nivo sa m genyen. Tande. Ah bon, ok, Fè 14 an, men se nan pou m fè filatdi, fè medyasyon, tankou m konn nan baz la menm, pou lè pou te pi bon nan tout, paske lè w ap pwofesè w pa dwe gen kè kase, nèg ki nan tou la pou pè pou l pa di. Se lè yo di konn diskisyon, bagay fanm, bagay kòb, youn te prete lòt kòb yo pa remèt, se mwen ki te ye sa a nan baz mwen. Pou tou lè de nèg yo di sa, nèg sa di sa, nèg sa. Nan ti tan yo tou lè de nou pa vle wè lòt. E menm si youn nan m ap pale avèk youn pa janm gen kè kase paske l konnen m pa pral bay lòt la leson kay sou li, e m pa pral pale l mal. Men a ki se li menm chita m ap pale a lòt la kon sa m pale avè l sa, m di ki sa w ye chèf. Mwen janm fè lapè avè l, se pa nan goumen a misye. Sa e se konsa l ye papa, nan afè lwa m negosye yo. Tankou si se sou lapè w te vin pale wi. Pale n ap pale nou gen pawòl e kòmsi e nou pa ka moute bèlè ankò e mwen menm m ap di w pa ka desann 8 è maten w pa ka 8 è maten ankò e m ap di e e fè sousi 3 nèg e se sa n ap negosye lapè n ap negosye lapè epi n ap pale de sa kòman lapè a fèt ki kondisyon k pral poze ki kondisyon sa w ka respekte yo. Ok, ok. Pa gen okenn mafya ki ka bay mafya 3 lòs, fè l dòmi epi pou pote l voye soti. Ebyen sa map fè pran telefòn mwen pral chaje map fin bal chaje epi na pale. Ebyen, m pale avèk sòlda, pa janm pale a sòlda, pa janm pa janm pale a nèg kap rele di sa ki genyen pa bagay, tèl bagay. Map wè menm si te gen 15 nèg mouri, pap janm tande map rele w pou map vin fè fèt pou pèsonn. Rele m, kenbe konpòtman chèf ou a w ye la epi map pale avè w epi fini. M pa pale a sòlda.